Donk, sa vle di ke gon pakèt faktè anndan peyi a ki petèt anpeche petèt pou moun al fè de kalkil ki pi lwen. Pa bliye ke sa rive pandan ke nou gon peyi, yon sosyete ki mitile, kote ke gon peyi kote ke gang kontwole tout kote, kote ke bal ap tire, kote ke pa gen gaz. Ou ka fè antèman la jodi a, ou pa menm gen gaz pou kòbè a rive. Donk nou gon pakèt pwoblèm ki tonbe an menm tan. Donk sa vle di ke li gen dwa pa si e sèten ke menm antèman yo ka reflechi fè l an Ayiti. An giz de konklizyon, Ti Joseny, donk gen moun ki panse ke jodi a se le moman tou pou nou konsidere yon ansanm de kòmantè negatif yo konn genyen sou atis yo e ki konn fè ke dèfwa yo asasinen karaktè atis yo menm avan yo mouri. M anvi mande w, èske daprè ou Michaël Benjamin te trete a la dimansyon de talan misye, de sa misye reprezante nan endistri a? E sa ka pèmèt tou ou tou konkli avèk yon dènye mo e avèk pa rapò a lanmò Mika. Bon, m ap di tout oditwa k ap tande m nan, ke yon atis, sèl sa k rete w an Ayiti, se moman ke w genyen ke w ap mennen an. Ou pa gen anyen ankò. Ou gen yon peyi kote ke politik pran tout bagay, li anbrase l, yo mele tout bagay nan politik. Ou gen yon peyi ki pa gen anyen askiatrè a kilti l. Ou gen yon peyi ki akiltire. Ou gen yon peyi kote ke pwa ekonomik lòt peyi yo anvayi w. Jodi a pa gen yon Ayisyen k rekonèt tèt li. Pa gen yon ti jèn k ap leve jodi a la a ki konnen l se Ayisyen, ki konnen ki sa k ka relye l kòm Ayisyen. Tout gwo platfòm kiltirèl ke nou genyen yo, nou pèdi tout. Nou pèdi tout podyòm ke nou genyen yo. Nou pèdi ladans. Nou pèdi penti. Nou pèdi kanaval. Nou pèdi fèt chanpèt. Nou pèdi Nowèl akoz de politik. Politisyen itilize la Nowèl kounye an pou yo met moun deyò, pou yo fè manifestasyon, pou yo pase enterè pèsonèl yo. Politisyen kounye an itilize kanaval pou yo toumante yon peyi. Politisyen itilize atis. Men menm pa gen bagay te fè m mal konsa. M pa konn anyen nan Petro Caribe. M pa konn anyen nan gaspiyaj yon minis, ni gaspiyaj k ap fèt nan yon peyi. M pa nan kontabilite leta. M pa nan sena. Epi pou m wè foto atis ap di yo ou vòlè lajan Petro Caribe oubyen ou manje lajan Petro Caribe. Se yon peyi kote ke lè yon nèg sal, li pran yon bokit dlo sal la, epi l mouye tout moun pou yo ka wè tout moun sal. Se yon peyi ki pa ret anyen ladan l. Se yon peyi kote ke nou mitile sosyete a pou anbisyon politik nou. Nou divize peyi a pou anbisyon politik nou. Nou pran tout moun nou met nan menm panye, pèsonn moun pa gen dinite, pèsonn moun pa gen onè, pèsonn moun pa gen valè ankò nan peyi a. Mesye sa nèt ase mesye. Nou rive nan yon faz la kote ke menm sa nèg yo tap fè Carimi nan Carimi an la. Kote ke se te 3 nèg ki te nan yon djaz. Nèg yo fè 6 zan pa janm pale. Nèg yo fè 6 zan edmi. Yo chak al fè djaz pa yo. Nèg yo deside yo fè yon reyinyon an Frans pou fanatik, pou la mizik ayisyèn e pou Ayiti nan moman sa ke nap pale a. Se ke youn nan politisyen nou yo pa ka fè la a jodi a. Pa gen yon politisyen ki ka chita avèk yon lòt pou nou di mesye, n ap met tout moun an fayit nan yon peyi. Nou fè elèv pa ka al lekòl, nou fè de jèn pa gen pwojeksyon, nou fè de moun ap soufri psikolojikman, gen de moun k ap fou la a, gen de jèn k ap fou la a. Politik anndan peyi sa a kraze rèv tout moun. Tout elit anndan peyi a ap tiye rèv on pakèt timoun. Nou gon sosyete kote ke n ap nouri vyolans nan tèt moun 24 sou 24. Ou gen vyolans grangou a, vyolans klas sosyal la, diferans klas sosyal la. Poukisa mesye pou enterè pèsonèl? On peyi ki te deja pa gen ki te deja gen pwoblèm grangou. Nou fout tout moun nan grangou nèt mesye. Pou enterè pèsonèl nou. On peyi k t ap soufri de klas sosyal, nou fout li nan plis pwoblèm nèt mesye. Yon peyi k te deja pa ret politisyen ladann mesye, nou fout tout moun mesye nan labou. Si mesye nou pa gen konsyans pou nou chita pale, e m tande gen moun k ap plenyen pou blan k ap antre pou bò isit pou bò lòt bò, men m ap raple nou ke blan ap antre paske n pa ka antann nou. M ap raple nou ke mesye blan ap antre paske elit peyi a pa ka antann li. M ap raple nou ke mesye blan pran desizyon antre nan peyi a pou yo vin dirije w oubyen pou yo ede w oubyen pou fè whatever paske mesye enterè nou, kripya nou, anbisyon nou fè ke n ap wine tout moun, fè ke n ap fout tout moun nan plis mizè chak jou. Nou fè biznis yon pakèt malere mesye pa ka pa ka pa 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 fè fayit pou enterè pèsonèl nou. Men pa bliye mesye, nou pap mouri a lajan. E lajan n ap kite pou pitit nou an, l ap toumante pandan tout vi nou. Se konsa nou konn rete nou wè moun gen kansè. E konsa nou konn rete nou wè malediksyon tonbe sou ou oubyen sou pitit ou jiska setyèm jenerasyon epi w pa konn kote l sòti. Men se paske youn nan gran paran w te fè moun mal. E sa n ap fè a la se yon krim mesye. Se yon krim nasyonal ke politisyen peyi a ap fè peyi a. Nou divize peyi a sosyalman, yon afè de nèg anwo, nèg anba, milat, nèg wouj, nèg nwa, de sesi, de sela, bagay. Mesye, nou konnen sa n ap fè a, kote l pral mennen. Èske se sitiyasyon sa ki dekouraje nou, ki dezangaje nou, piske dan le tan nou te wè atis yo te trè prezan, e o pwen ke te gen dè inisyativ kote gen atis ki te kontribye nan kesyon dezarmeman, alòske la nan lanmò Mikaben nan nou wè e malgre peyi a divize men mizik la li ini nou, èske atis yo vrèman pa ta ka jwe on wòl nan nivo sa etan done gen de lòt peyi tankou Jamayik ki te gen on pwoblèm konsa atis yo te kontribye nan ede chanje sa? Banm tou kanpe w la, pa gen on atis jodi a ka pran le devan nan anyen, poukisa paske yo pral di l gen kòb nan men l, politisyen pral itilize l. Si jodi a m al mande pou yo chita pale yo pral di m ke se pou Ariel mwen ye. Si kounye an mwen di fò Ariel ale yo pral di m ke se nan opozisyon m ye frè. Sa vle di ke atis mele nan yon bagay ki pa menm pou li. E le pire ankò se ke gen atis ki patisipe ladann nan sa k ap fèt la. Atis yo patisipe nan pa fè moun kwè nan atis. Atis yo patisipe paske y al fè politik tou. Atis, gen atis ki gen enterè yo nan politik kounye a. Donk sa vle di mesye se yon peyi ki melanje menn. Se yon bagay vreman si nou pa pran konsyans pou nou di tèt nou guys, il faut que nou kanpe. Paske mesye, men menm m ap di sa tout tan. E se dènye bagay ke m ap di anvan m fèmen sa bèl okazyon sa ke m genyen jodi a pou m fè ti pale sa. Wi, m pa gen pwoblèm, gang yo kriminèl. Wi, m pa gen pwoblèm, gen pwoblèm gang, gen pwoblèm zam, gen pwoblèm dis, gen pwoblèm dat. Men pa bliye ke sèvo èt imen an nouri l de done. Pa bliye ke yon timoun lè l ap elve, se antouraj li ki leve l. Se sa l wè lakay li, sa l wè lekòl li, sa l wè nan lari a, sa l wè papa l, manman l, frè l, kouzen l, sè l ap fè nan zòn li ke l anrejistre kòm done. Nou gon peyi kote n ap n ap nouri sèvo timoun avèk vyolans 24 sou 24. Vyolans lan se pa lè w rale yon zam ou bay yon timoun non l ye. Men lè yon timoun pa ka manje se yon fòm de vyolans li ye. Lè yon timoun pa ka al lekòl l ap gad moun ki pral lekòl se yon fòm de vyolans ke l ye. Lè yon timoun gen dwa pou l jwe avèk yon jwèt, pou l fè de bagay ke yon timoun a laj li sipoze fè, ke se nan lari li ye a laj li nan ti sourit l ap gade, ke se mizik betiz l ap konsome, ke l ap gade granmoun k ap bo devan l, ke l ap gad krèy, ke l ap gad bagay sa yo, se nan, se kòmsi w sote timoun nan etap, ou retire l nan kindègadenn, ou tou mete l nan inivèsite. M ap raple nou ke Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 Jou, m ap raple nou ke lè nèg sa yo t ap grandi, se te petèt Amaral ki te modèl yo. Paske yo gen dwa pa t gen lòt chwa. Ann kalkile ki laj yo te genyen lè te gen gang nan peyi a, epi gade ki sa k pwodui. Mentnan, ki sa k pi danjre? Se gade konbyen timoun jodi a ki vle Izo. Konbyen timoun jodi a ki pral Ti Lapli? E ki sa k fèt pou sa? Se paske nèg la pa gen lòt kanalizasyon. Li pa janm gon teren foutbòl nan vil, li pa gon teren baskèt, li pa gen lekòl, li pa manje, e gen vyolans a vyolans, mesye. Sa n ap fè a se repwodiksyon sosyete nou an li ye. E m ap di politisyen yo sa, e m ap di gran nèg nan peyi a k ap goumen sa. M ap di nou ke sa n ap fè a se egzakteman sa pitit nou pral repwodui, menm si nou voye l nan inivèsite lòt bò. Men l ap on nèg vyolan paske papa l te vyolan. Ti Joe? M ap di nou sa, mesye, menm si nou voye pitit nou al etidye lòt bò, menm si madanm nou pa isit, menm si nou panse ke nou sove fanmi pa nou pandan ke n ap tiye lòt moun, Enben, pitit ou pral konnen nan politik ke w t ap fè a, men ki fòm de politik ou t ap fè. E si l politisyen demen maten, l pral fè 10 fwa pi mal. Donk, n ap repwodui vyolans la a chak fwa anndan yon peyi. Mèsi. Wi, Ti Joe, n ap fini. Mwen, m anvi mande w, e m kwè ke ou te bay li nan yon tweet tou, ke fason Mikaben mouri la sou yon sèn devan piblik li, pou ou se yon privilèj. Oui, il n'est pas donné à tout le monde de mourir devant 30 000 personnes en chantant. Se yon privilèj li ye. E mwen menm mwen anvye Mika. M ta renmen mouri konsa nan lavi m. M ta renmen pandan m ap tonbe, paske se sa m fè. Se sa m fè pou m viv e se sa k metye m. M se yon mizisyen, m se yon machann lajwa. Se yon privilèj li ye pou mouri nan sa w renmen, nan sa w ap fè, nan avèk fanatik ou, a moun ki renmen w, a moun ke w santi ki pou ou, ki ba w lanmou menn. Pa gen nèg ki ta renmen mouri pa bal mesye, pa gen nèg ki ta renmen mouri nan pou pitit ou pa ka jwenn kadav ou. Pa gen nèg ki ta renmen mouri tankou yon seri de moun ap mouri nan peyi a la, boule chak jou. Pa gen moun ki ta renmen mouri grangou mesye. M son atis, m son moun, mwen gon.